Madam, mesye, chèf gang Lasalin nan ki se Ti Junior, li sòti nan silans li aprè Babekyou te fin pran lari a, li te manifeste avèk anpil lòt nèg Jenèf, yo t ap mande pou Ariel Henry rache manyòk li bay teren an. E aprè nou t ap gade yon ti videyo kote Babekyou li menm li te fè devan tèminal Varreux, Babekyou avèk gwo zam li nan men l, kawoutchou ap boule, yo bloke lari a, l ap fè videyo, l ap di Ariel Henry nou nan degwon nou. Ebyen madam mesye, Jenèf an fanmi e alye manyen youn manyen tout kontinye fè lòbèy nan peyi Dayiti. Ebyen Ti Junior li menm li sòti nan silans li, li fè konnen ke bagay yo rèd tout bon e yo menm yo deside kanpe anfas leta nan peyi Dayiti. Yo pale de afè dosye gaz la. Ti Junior fè konnen ke pou yo ta kite gaz sa sòti, yo prefere sote tèminal Varreux epi tout moun nèt sòti pèdan. E se pa nenpòt ki menas. Si Ti Junior di y ap sote tèminal Varreux, se youn nan pi gwo tèminal ki genyen nan peyi Dayiti. Ou konnen bandi sa yo kote yo ye anba, nèg yo trè pwisan, yo gen anpil bagay nan men yo e nèg yo menm gen grenad nan men yo anba, madam, mesye, e gen gaz anba. Si nèg sa yo ta deside fè lòbèy anba nan tèminal Varreux, nou kapab konprann kisa k ap genyen nan peyi Dayiti. Si nèg Jenèf vrèman ta deside sote tèminal Varreux, bagay la ap rèd pou peyi Dayiti. Peyi sa pral fèmen pandan yon bon bout tan. Pou n pa di peyi sa ap fè nenpòt 2 zan fèmen, paske tèminal Varreux se pi gwo rezèv petwòl oubyen pi gwo rezèvwa kote nèg yo stoke petwòl nan peyi Dayiti. Antouka, madam, mesye, Jenèf an fanmi e alye manyen tout, kidonk yo refrape pou pi rèd. Ti Junior di anpil bagay nan kad voice sa k ap sikile a. Antouka, madam, mesye, mwen menm m pral kite nou avèk Ti Junior li menm, ki se chèf gang Lasalin. E fòk mwen di nou, nan tout Jenèf, Ti Junior li menm Lasalin se baz ki gen plis zam. Nan Jenèf, Ti Junior li menm Lasalin se baz ki gen plis zam nan peyi Dayiti. Antouka, pèp ayisyen, ann tande Ti Junior paske l di anpil bagay, m p ap ka fin di nou tout sa Ti Junior te di nan kad emisyon sila. Ban m kite nou avè l, epi n a tande kisa k pral genyen trè byento nan peyi Dayiti. Mwen salye tout pèp ayisyen an. Nan non Jenèf an fanmi alye mwen youn mwen tout, tout militan konsekan yo, moun ki p ap vann li pèp la, ki konprann sa n ap fè a. E anplis, m vle tout jounalis ki konprann vrè sans batay la, reyalite batay la. Dayè nou pa vin fè yon batay kont pèp, nou vin batay ak pèp paske nou se pitit sòyèt, nou fè pami pèp la, nou se pitit pèp la. M vle nou konnen Jenèf an fanmi alye, pa gen ni Ti Pyè, ni Ti Jak, ni Pòl, ni Andre ki bòs nou. E nou menm nan Jenèf ki bòs tèt nou. E nou rezoud pwoblèm kiyè nou. Pou moun k ap di, Ariel Henry ba nou kòb pou n kraze mouvman pèp, Ariel Henry ba nou kòb pou n debloke gaz. Sa vle di premye fwa nou te tande larezon, gen moun ki te di moun ap mouri lopital, moun te di moun ap soufri sou konsyans nou, nou te debloke gaz la sou pretèks ke nou pa vle pou yo di nou k ap batay kont pèp la, k ap detwi pèp la, paske yo bezwen al lopital, yo pa ka jwenn oksijèn. Men nou vin wè, nou pran nan kou pa konprann, yo di yo ba nou 40 milyon de goud. Ki se manti, achi fo e fo. Sa a, nou pran l kòm leson. E sa pa p repete ankò jounen jodi a, paske nou aprann, gran timoun nou ye, nou konprann vit. Enben oke. Nan non Jenèf an fanmi alye, yo ban m fevè pou m di popilasyon an, dezòmè sa pa p repete ankò. Ariel Henry, kòm ou pi gran pase nou, gen laj w ap tranble, swa ou tonbe sou baton an, oubyen ou mache dwat. Dayè, gaz la p ap soti, w ap touye nou tout, nou pi jèn ke ou, nou gen jwisans ke ou, nou gen plan ke ou, nou gen teknik ke ou. Dayè, ou pa fè pou w ap batay, nou gen plan batay, n ap batay jiskobou avè w. E sa m di w. Apre sa, m vle polisye yo konnen. Mesye polisye yo, frè m yo, pitit geto menm jan avè m. M pa kwè gen yon milat nan polis la. Sa vle di, si pa yon milat nan polis la, sè ke djòb n ap fè a e djòb sal la. Mwen menm m te ka fè l, Iska te ka fè l, Babe te ka fè l, Wa te ka fè l. Sa vle di, Chen Gadi te ka fè l, Matyas te ka fè l, Jouma te ka fè l, menm jan Ezekyèl tou, ki t ap fè l avè nou, nou mete l kote l ye a. Mesye, dezòmè, m vle nou konprann nou, resezi nou, rejwenn Jenèf nan batay n ap fè a. Mesye, lè yo voye nou vin anba, m pa di yo voye nou vin mouri non, paske kle lanmò moun pa nan men nou. Men, pa vin afwonte danje sa ap voye nou an la. Wè se pou gaz la, tan pou Ariel ta konnen l ap voye nou vin fè erè pou vin dèyè pran gaz anba, n ap pito sote gaz la nan liy li a, tout moun pèdi. Epi, Ariel ap fè yon lòt kote pou l met gaz la. Enposib, se pou bò kote nou. Sa vle di, mesye, men sa m vle n konnen. Nou pral alekstrèm la, pèp la, yo te met nan tèt li, e kòm nou te pran vant lit la. Nou pa gen anyen n ap vann nan lit pèp la paske nou rezoud pwoblèm kiyè nou deja. Jenèf pa gen pwoblèm manje. Nou gen pwoblèm pou popilasyon k ap soufri. Epi se pèp la ne, ke n sove a pèp la oubyen n echwe a pèp la. E konsa l ye. Sa vle di mesye, afè moun ap di wa, Babe, Ti Junior nan diskisyon. Bon, tou dènyèman la, Iska, bon, kòm yo pa met Iska. Jan ka di, men lòt semèn yo va di tout moun. Sa pa rive n de dwa nou, sa pa regade nou. E pa sa ki enpòtan. Lesansyèl la, n ap fè yon goumen jiskobou. Nou vle polisye yo pran ak gade pou wè se pa devan y ap mete nou. Ay, la vwa di pèp se la vwa de Dye. E nou ka pran l, mesye polisye yo. Dayè, nou pa goumen ak polisye nou menm. N ap goumen kont yon sistèm. Yon pakèt vye boujwa k ap souse manmèl, kou m tande, mwen m a Babe, avè wa, mezanmi, wa, an, m santi m raz lakay mwen, e kay wa m file, m al chita, m bay blag, m bwè de twa byè, epi m manje tonmtonm mwen, m enjoy mwen a wa, Babe menm jan, n ap manje ti fritay nou ansanm. Kounya la, m pral kite boujwa santi pouri, fin rich, lafanmi wayal, menm pitit mwen pa menm ka manje m bay. Kounya la, apre pil goumen, pil sakrifis m fè pou m defann pitit mwen, kounya la, mwen menm kounya m pral anfas frè m, papa m, zanmi m, k ap mouri avè m nan menm bato, kounya la, e sa yo panse? Dezòmè, sa yo panse a pa sa, yo echwe, yo chire. Epi, pa anyen soti de la. Nou gon grenn bagay n ap fè. Popilasyon an, kanpe dèyè barikad nou, moute barikad nou pi wo, epi moun andeyò nou, moun pwovens yo, moun Forèdèpen yo, espesyalman nou menm, Forèdèpen yo, moun Tchòt yo, gade, kite, fon poze, bay yon ti souf. Ti machann anba lavil yo, m di nou sa, m di nou sa ankò, m p ap repete l. Depi m di nou, fon ret lakay nou, ret lakay nou. Paske lendi se vi oplita, peyi ap lòk. Aranje nou, demen samdi a la, pou n fè sa n ap fè a jiska dimanch. Lendi, ret lakay nou. Pèkseswa pa pran lari. Menm moto p ap ka pase anba lavil la. Alevwa pou n ta vin yon bouwèt kat wou, yon bouwèt de wou ki ta pot machandiz sou li. Tout machann, ni machann andeyò, ni ti machann anba lavil, ret lakay nou. Dezòmè, mwen di nou sa, nou konn vwa sa deja, e Ti Junior Lasalin. Nou konnen m pa pale anpil. E m p ap pale nan lib. Tout moun ret lakay nou jiska nouvèl òd. Lendi se ve, peyi a ap lòk, moute barikad nou pi wo. E nou menm nan Jenèf la, depi kote Jenèf yo fonksyone yo, ni alye yo, Jenèf anfòme alye, mwen youn, mwen tout. Gade, pa gen moun k ap ka koule menm. Tout moun jwenn, gade, n ap ba anwo, n ap ba anba, jiskaske Ariel deside pou l di, bon, li pa ka fè peyi a tout twò sa. Twòp moun, kòm mwen, li kòmanse voye touye. Li voye touye, li wè li pa reyisi, ke l ale. Epi, e jan m di nou an, Jovenel ki te al nan eleksyon, li wè sa k te rive Jovenel. Alevwa pou Ariel, on tout ki mete l la. Dayè nou pa pitit blan, nou pa tchoul blan. Nou se Ayisyen. N ap goumen jan Desalin te kòmanse batay la. Kwak yo te ba l kou nan do, yo te touye l pou revolisyon pèp la. Nou menm se Jenèf, e pa on sèl moun y ap vini pou yo touye pou yo bon. Fò yo ta touye nou tout Jenèf la, e alye yo anpil, yo p ap ka touye nou tout. Sa vle di fòk nou reyisi a pèp la. Dezòmè, mwen tout Jenèf an fòme alye, epi bobaw, bwa kale, n ap delivre pèp la fwa sa. Pa gen gaz k ap soti. Tan pou Ariel soti an yon doum gaz anba, n ap pito.